Hello peeps! Ici c'est Paola DS and MSG. Jodi a nou retwouve nou pou yon tout nouvèl videyo, fwa sa se ap yon ti prank. Men avan nou antre plis nan sijè a, m ap di a ou menm ki abone deja, mèsi. E ou menm ki poko fè sa, se gratuit. Peze bouton wouj ki anba ekran an e pa bliye peze ti klòch ki bò kote l lan, konsa w ap kapab okouran a chak fwa n poste yon nouvèl videyo. So, débutons par le début! Vle pou relasyon nou ofisyèl. Love ki real pa ka kache. M konnen sosyete a anvi wè. Mwen avè w ka pran. Girl, I'm ready. Tell me if you're ready. Oh yeah. So guys, jodi an, video jodi an se nou pral prank zanmi Steve yo ansanm. La m pral resi wè si m gen bon zanmi vre. Mwen m pral ka wè si m ka fè zanmi l yo konfyans. Ah, pa gen bagay sa, pa gen bagay sa menm. M pral wè si m gen bon zanmi. Yo yè swa, Steve pete yon zen avè m bagay sa yo, l fache. Epi li di m li pap gen menm kont ansanm avè m, li sòti bagay sa yo. Nan pale, nan pale, li di konsa se e lakay ou l al dòmi, èske l al dòmi lakay ou vre, paske jiska mentnan l poko janm vini. Sa bon? Kounye a m ap wè si y ap di wi li dòmi lakay mwen. Si w di l pako janm vini, y ap di non. Pou si m mande pase yo? Enben ok, n ap di. W a di maten an m vini m di lakay li m te dòmi, èske se vre? Ok, ok, ok. Kounye a m pral gade pou m wè sa k ap di wi, sa k ap di non. Guys, kounye a nou pral kòmanse apèl yo. N ap kòmanse pa rele Samuel. Ki se Samuel. Ki se youn chèf kabinè m. Trè bon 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 zanmi l. A few moments later. Alo, Sam? Bonjou. Bonjou Sam, se Sarah. Wi, on bagay m t ap mande w wi Sam. Yè swa m wè Steve annik rete konsa, li pete lobo bagay sa yo, on bagay n ap pale, byen poze, li fè on bann skandal, aprè sa li deside li p ap dòmi menm kote ansanm avè m bagay sa yo, li sòti, li pa rantre nan nwit lan. Maten an la m wè l parèt, lè manman l ap mande l kote l ye tout bagay sa yo, li di konsa o e lakay w al t al dòmi. Lakay w al t al dòmi vre? Serye? Serye? Lakay w al t al dòmi. Ou serye? Enben, l pa t al dòmi lakay ou a vre? Non, m pa wè Steve non. Enben, donk, sa vle di la, Steve gen fanm Senmak, lè l di l al. Non, pa pou di sa. Li al dò. Se Steve m ap tcheke l, men m pa wè Steve. Men si Steve rete konsa, Steve di konsa, l al dòmi lakay ou a, li pa antre nan nwit lan vrèman, epi l pa al dòmi lakay ou an, ou ka konprann ke la, bagay la louch. Anben ok sa. Li vini deja, e li menm ki vini maten an, li di e lakay ou l te dòmi, lè manman l ap mande l. Ah, ou pa t ap pran mwen Samuel. Ok. Samuel. Samuel, ou pa t ap pran pou mwen. Ou pa t ap pran pou mwen. Non, se, gen de bagay mèt la yo, m pa, se enposib. Ah. Ok. Antouka, e prank nou t ap prank ou frè m. Kounya sa w ap fè w konfyans nèt. Non monchè, e pa mouye sa. Ou pa t ap ban m manti. Ah, e Samuel e bon timoun Samuel ye. Samuel la li bay manti. Nou pral transfere. M pa ka jwenn Mathurin. Nou pral eseye rele Rops. Rops. W ap jwenn miche. 5 minutes later. Li pa fasil pou m prank Rops non. Rops pa fasil ditou pou m prank li. Alo, bonjou. Alo, Rops. Bonjou. Kòman w ye? M anfòm wi, se Sarah. Ya, mwen wi. Rops, on bagay m t ap mande w wi. Wi. Yè swa, m wè Steve rete byen poze, m ap pale on sijè ansanm avè li. Li rete pou. Kòman? Ou pa tande mwen? Alo? Ya, m tande w kounya. Ya, m di konsa, yè swa, m ap pale ansanm avèk Steve, se yon sijè ki ase fache, n ap pale. Epi li rete l pete logo, l fè tout diskisyon, pye makak, o l p ap dòmi, yo n pote ansanm avè m, bagay sa yo, li pran, li leve nan nwit lan, li di li p ap rantre. Ok? Maten an la, li antre, lè manman l ap fè kòl, ap di l kote l dòmi paske yo te enkyè, m tande o l te al dòmi lakay ou a. Mwen menm m pa konprann, mwen sere l pou m konnen si l te dòmi lakay ou a vre, paske mwen m pa fè konfyans nan sans sa. Franchman, m pa fè konfyans. So, m pa konnen, èske l te dòmi lakay ou a yè swa? Bon, m panse se avèk Steve ou ta sipoze gen konvèsasyon sa dirèkteman. Ebyen, se li menm ki di m ke li dòmi lakay ou a. Mwen, m jis bezwen konnen èske li te dòmi lakay ou a vrèman. Bon, sa, m pa ka vrèman pale de li. M panse si kite sa avè l, se sifizan. So jis ba w ap di m wi ou non. So w ap eseye kouvri pou li, li pa t dòmi lakay ou a oubyen m pa konprann? Non, si te gen yon bagay mal ki rive l, lè sa a, m te ka gen yon bagay pou m eksplike ou pa. Men si l pa gen anyen ki mal ki rive l, m panse eksplikasyon li bay moun lakay li, eksplikasyon li bay ou an se sifizan. Ya, but m pale avè l deja, se sa ke li di nou tout nan, ke l dòmi lakay ou. Bon, m panse si l ap bay bòn repons la kanmenm. Donk sa se movèz repons lan ke l bay. Wè, se pa kòmsi se yon move zanmi, si w jis di l pa dòmi lakay ou. Steve ka gon bagay l ap regle, l ap mache regle yon bagay Senmak, and then li pa vle moun konn kote l te dòmi an. Ou konprann ke si yon malè te rive l tou, li di se kote w li dòmi, sa vle di ke tout moun e kote w yo ta prale, ou konprann? L ap bay manti la. M choke, franchman m choke, m pa konprann sa k ap pase Steve konsa. Èske se kote w la la? Alo? Yeah, se pase m wi. Ok. Se sa k ap deranje. M pral chèche. Non pa ri pou wè kisa l ap di w. Aksyonè wi! Mwen sa m pral di wòp sa. Di l, wi di alo wòp sa k genyen epi kounye a pou l di pou l pale avè w pou fè l pale ou menm poko di anyen. Pa ri Steve. M pa prèt ale. Wè jan wap. Sa w di w bezwen m wi la. Hein? Sa w ki di w bezwen m. Ou menm ki sanble bezwen m oubyen mwen menm ki bezwen w? Yes bitch. Oh, kòman mwen ki bezwen w monchè ah. Hein? Ou menm ki bezwen m oswa mwen menm ki bezwen w? Sa m ah bay vag monchè. Ah monchè sa m se. Gen don. Bay vag non men. Sa l ap di w la? Kòman? Sa l ap di w la? Kaya? Eh. Non, nan mande m ki bezwen jistifye èske te dòmi lakay mwen, m di sa se, si w reponn de kesyon sa m panse se sifizan. Ou pa met pye w nan dlo menm, e mwen k pou reponn. Bon m gentan di w lakay ou Non, e pa yon kesyon, e pa yon kesyon non, ban m di w, sa, m pa, gen kesyon ki gen moun ki pou reponn li, gen kesyon ki pèsonèl, ou wè sa m vle di w? Se si te gen yon bagay ki mal ki rive w la, m te ka di w se yon bagay ou pa, men si w pa gen anyen ki mal ki rive w, rive lakay ou ba moun la fè yon eksplikasyon se sifizan. Wè monchè. Mèsi Wops, mèsi. Paske m panse kòmsi sa fè w konfyans tout sa ou pral. Vwala! Men Wops, antouka, jan m t ap di a, ou difisil anpil. Kòman? Ou difisil anpil. On prank nou t ap fè sou ou. Kòman? On prank nou t ap fè sou ou. Nou pa Senmak non. Kisa? On prank nou t ap fè sou ou. Nou pa Senmak. It's a prank. One eternity later. M pa ka jwenn, m mete l sou mute pou si l reponn. M pa ka jwenn Mathieu. Kounye a, nou pral transfere w non. Telefòn li pa an chaj. Tande li Fenol, wè Fenol, Fenol banm manti m ap trè desi paske Fenol e big baz mwen. Fenol yo di w, Fenol tèlman dwòl, li ka defann mwen vre. E youn nan nèg ki renmen m anpil. Fenol renmen Steve anpil. Désolé, le numéro que vous avez composé n'est pas disponible. DJ, m ap desi. Wè m ap, menm Peter m ap eseye rele. Peter mare, Peter p ap pran pou mwen non. Peter. Peter p ap pran pou mwen non. Kounye a, nou pral transfere w nan. M pa konn sa k pase, nou pa ka jwenn yo. M ap eseye retounen rele l ankò m wè. M ap eseye lòt zanmi Steve ankò, paske m gen 2 ladan yo m pa ka jwenn. Ok, stop sone. Peter lage a, prepare w. Li k ap dòmi wi. 2000 years later. Alo? Alo, Peter? Alo? Se Sarah. Ya, Peter, yon bagay m ap mande w wi. Wi, m ap tande w. Yè, m ap pale avèk Steve, etc. N ap pale nan yon bagay ase delika, epi li fache bagay sa yo, fè pil makak, pete logo bagay sa yo, p ap gen okenn kote avè m. Li pran, li pran, li pran lari, l al dòmi deyò. E maten an la li antre, kounya lè paran l ap mande l kote l te ye, kote l te dòmi bagay sa yo, li di lakay wa l te dòmi, kay Peter a l te ye. So mwen m ta renmen konnen èske l te dòmi lakay wa vre. Yes. Steve? Wi, Steve! Yes. Steve! Max Steve! Mwen ki pale avèm la non. Sarah, Sarah, Sarah. Peter, Max Steve. Oh, chérie, kòman w ye? M anfòm boubou. Wi, sa k pase? Ya, m ta renmen konnen èske, yè m ap pale avè l byen bò zòrèy sa yo, li rete konsa, l pete pil diskisyon avè m, l pa ka dòmi bò kote m nan. Tankou moun k ap chèche van pou l al Lagonav, li dòmi deyò. En maten lè l antre paran l fache bagay sa yo ap pale avè l, li pa t gen dwa pou l al dòmi deyò konsa, li di lakay ou a l te dòmi. Kounye a mwen m rele w pou m konnen si lakay ou a l te dòmi vre. Steve gentan ale wi. Steve gentan ale wi. Ah ok, donk e lakay ou a l te dòmi? Misye pa di m anyen non. Ah li dòmi lakay ou a but li pa di w si l te fache avè m? Ok ok. Ah men ok. Mèsi Peter, e m konnen m pa fè l konfyans but m konnen e ou menm mwen te kapab fè konfyans e ou m ka rele depi l pa t dòmi lakay ou a w t ap di m vrèman. Ok. Ok Peter. Dakò. L'amitié pour la vie. Wè, li mal alèz wi. Li mal alèz wi. It's a prank, man. Peter se prank. Men menm se mak nou pase mak. L'amitié pour la vie. Bon bagay, frè m. Bon bagay. Jiskobou. Ki bagay n ap fè m la? Jiskobou, frè. Kounye a m wè sou ki moun m ka konte. Son prank n ap fè. Son prank n ap fè. N ap rele zanmi yo pou n wè kiyès ki t ap kouvri pou li. M tou pa byen dòmi. Non, monchè, ou byen leve, monchè, ou byen leve. Nou pa t konnen si w t ap dòmi, cheri. Nou pa t konnen si w t ap dòmi, boubou. Eskize, kounye a w pral byen dòmi. Ebyen, n ale, mwen kite w dòmi. Chto dumayesh, man? Ou pa jis santi w mal, monchè, sa pa anyen. Men, m wè Peter mal alèz, l ap bay manti an. Li pa bay manti an. Wi, wi, wi. Gade sa m di w la. Li slow, li frèt l ap bay manti an. M konprann papa. Ou pa jis mal alèz monchè, it's a prank. M konprann ou papa. Monchè, jiska mentnan la, si Steve dòmi deyò, Samuel m ap rele tèt dwat. Samuel di non, li pa la. Ay, ebyen ok. Nou record mwen? Hein? Èske nou record mwen? Oh wi monchè. Apa kamera sou nou la, son prank n ap fè wi. On videyo n ap fè la. On videyo YouTube n ap fè. Sa pa anyen monchè, ou pa pase pou pase. Bon Steve kontan, aksyonè sa. Mwen kontan, sèl grenn nèg nan tout zanmi m yo ki defann mwen oh. Eh sèl Peter k di non wi, lòt la menm. Li di. Pale a m konn kiyès, m fè pòz m pa kiyès. Oh! W ap reflechi, wè l ap reflechi pou l wè ki pawòl pou l bay. Oh! Ok. M konnen w pa fè erè sa. Ok Peter, ok. Mezanmi! Nou jwenn yon non kategorik, youn k ap dilate, k ap diplomate. E m jwenn youn ki di wi. Antouka, mwen menm m gen grenn pa m nan Samuel, mwen menm m konnen Samuel p ap ka ban m manti sa vre. Peter li mal alèz, kòmsi li pa santi l alèz pou l ap bay manti an, paske l konnen kòmsi m ap fè l konfyans. Ou pa konprann? Men, li pa wè li k pral vann patnè l la tou. Ou konprann? Donk, l oblije di l ale deja. Ay, pou si m ta mande ba l pa wè l pale avèk si, li di l ale deja. So guys, nou oblije koupe videyo a la, paske nou pa ka jwenn 2 lòt zanmi Steve yo, but sou 3 nou jwenn nan, gen youn ki di non Steve pa t dòmi lakay mwen, gen youn ki di ni non, ni wi. Kesyon sa, sa ma ou wè l, m pa nan bagay konsa. E gen lòt ki di wi, Steve te lakay la wi. Avèk anpil ezitasyon dayè, li pa t menm alèz menm. Li mal alèz, sa se vre, li mal alèz. Sa vle di si m t ap pede ting-ting li toujou, nan reyalite a m t ap ting-ting li, petèt ke l te ka di m. Maintenant la question pour vous guys, Èske nou estime ke m gen bon zanmi? Na reponn sa nan kòmantè. Kanmenm, sou 3 zanmi m rele, gen 2 ki pa ban m repons, ki pa di m non wi. Se pa ou k pou reponn kesyon sa, pa vin enfliyanse bagay la. Guys, èske nou estime m gen bon zanmi? Reponn sa nan kòmantè. Nan kòmantè la, di m si Steve gen bon zanmi oubyen si mwen menm m ka fè zanmi Steve yo konfyans. E ki zanmi m nou wè ki pi byen reponn? Reponn toujou nan kòmantè la. Mèsi zanmi m yo ki te pran apèl, Wops, Samuel, Peter, Mathurin, Fenol, menm si m pa jwenn Mathurin avèk Fenol, men kanmenm m remèsye nou anpil. Se toujou menm love la. Ah so, m kontan tou lè nou di nou son prank pa gen youn nan nou ki fache. Paske sa yon ti jan dwòl. On prank, je vous rappelle ke li pa gen anyen. Li pa gen anyen ki vrè. Nòmalman Steve pa tap janm fè yon bagay konsa. Peu enpòt si m fache li pap janm fè sa. Peu enpòt repons nou bay la, li bon. Ok, that's it, that's it. M pa jije nou, se zanmi nou. Se zanmi nou, li nòmal. Mwen menm si m rele zanmi m yo la yo pa kouvri pou mwen, m fache. So, merci d'avoir regardé la vidéo. Si w te renmen l, pa bliye kite. On like. Kite yon kòmantè. Pataje chanèl lan guys. Sitou abone plis. Abone, abone, pa bliye pataje chanèl lan guys. Ba yon fanmi, yon zanmi w. Konsa n ap agrandi fanmi an.